Silvouplè mesye yo, aprann renmen fanm, aprann renmen ayisyèn parèy nou, aprann renmen ok, mete yon ti bagay nan nou menm, ogmante kèk ti bagay nan nou menm, aprann renmen fi, pa bliye se fi ki manman nou, lè yon fi rele nan chanm nan nap joure l lèd, nap joure l dis, nap joure l dat, pa bliye se ayisyen ti zòrèy bouda nwè ke nou ye. Pa joure medam yo pou mwen silvouplè. Aprann respekte medam yo pou mwen se yo menm ki manman nou epi se yo menm ki sèvi madanm nou, se yo menm ki ba nou pitit. Respete yon ti kras pou mwen. Paske san fi pa gen lavi, nou te bliye sa? Se fi k fè manje, se fi k netwaye kay, se fi ki ba ou pitit. Si pa gen fi ou pap gen pitit fanmi an pap miltipliye. Alò respekte fi yo, lè fi yo rele lan show a silvouplè pa joure yo pou mwen, pa fè move kòmantè. Ou konnen si pat gen fi ou pa tap egziste, met sa nan tèt ou waw, fi enpòtan vre wi, si pat gen fi nan vi sa kòman m tap ye, èske m tap la, èske m tap egziste, non ou pa tap egziste paske san fi pa gen anyen. Mwen vle w met lan tèt ou respè pou tout fi ki egziste nan mond lan paske san fi ou pa tap egziste. Pa joure medam yo pou mwen silvouplè. Lè yo vin patisipe nan pwogram sa son ti pwogram pou retire strès ou. Pa gen joure pa gen anyen se jis plezi. Mwen chwazi fè li. Se pa paske mwen pa konnen mantalite nou. Men mwen fè videyo a sèlman pou nou kapab rejwenn nou, pou nou kapab konprann nou yon ti plis. Pa joure medam yo. Nou mande pou fi, mwen ba nou fi. Lè fi yo rele, nou ba yo tout non, nou di yo tout bagay. Li pa fè sans ok. Aprann renmen fi yo paske san fi yo nou pa tap genyen pitit. San pitit pa gen lavi. Lè w granmoun kiyès kap okipe w? Kiyès kap ranplase w? Sa vle di ke fi okipe yon pakèt nan sosyete a, yon pakèt bagay nan sosyete a. Fi okipe yon pakèt plas nan lavi imèn. Sak fè sa? Paske se nou menm ki manman lavi, se nou k bay lavi, se nou menm ki kreye w ou menm gason. Pa joure fi yo, paske lè w joure fi yo, èske w pa panse avèk manman w? Èske w pa panse avèk yon sè ke w genyen? Alò pa joure fi yo, lè w joure fi yo, ou devalorize yo, ou fè yo kapab santi ke yo pa nan sosyete an. Pa joure fi paske lè w joure nou menm fi, nou santi ke nou manke yon bagay. Sispann fè fi yo santi yo pa konfòtab lan koulè yo, nan fason yo. Paske gen moun, moral li pa fò ase, lè w ap joure l, w ap di l lèd pou l kapab santi ke l fòt, li renmen tèt li. Men e pa tout moun ki konsa. Alò, renmen fi yo. Yon ti konsèy mwen pou nou, renmen fi yo, pa desann valè yo, paske valè nou vrèman enpòtan. San fi, pa gen lavi. M espere w konprann sa. San fi pa gen lavi, san fi ou pa t ap la. Met sa nan tèt ou, lè w rive nan show Blenda a, san fi mwen pa t ap la, mwen pa ka ap joure fi paske mwen bezwen fi nan vi m. Si pa gen fi nan vi m, bagay la pa bon. Babay, m ap tann ou pita a 7 è. Bye.